Sa n ap gade la, sa se mache Ipolit, mache Digicel fè a, e k ap boule aktyèlman la. E di, la l 3 zè di maten. Sa se mache a k pran dife. E jiska dat la, nou pa konnen sa k ba l dife. Tout sa la, sa se arebò mache a. Pou moun ki konn mache Digicel la, mache Ipolit la, se li k ap pran dife. Pou moun ki pa konn yo, mache an fè, mache Ipolit, gen moun ki rele l mache Digicel. Aktyèlman la, 3 zè di maten, se li menm la ki pran dife. E gen machann la k ap kriye. Se vrèman di nan peryòd kanaval pou mache ap boule.